Sa avan menm ke nèg yo boule komisarya, lapolis te sipoze gentan enfòme si l te gen antèn atè a. Mwen menm, pa gen kapasite nan nwit lan la m pa konnen. L ap difisil pou m pa konnen. Si pou l pase pou m pa konnen sa pou ta rive, telefòn mwen te fèmen. Men depi telefòn mwen ouvri, m ap enfòme. Paske pa gen kote nan peyi a yon nèg kapab chita 4, 5 nèg pou reyini antre nou menm pou m pa gen enfòmasyon. Alò, komisè, nou konnen nan jou ki sot pase yo la, lajistis te pozisyone sou biwo imigrasyon ak migrasyon nan depatman Nip, pòt yo ouvri ayè, di nou kòman sa ye depi ayè la. Bon, tribinal de pè Miragwàn te konsèy ak delegasyon e lameri Nip te chwazi fèmen imigrasyon. Men pakè pa m nan pa t janm enplike nan fèmen imigrasyon paske imigrasyon ap sèvi popilasyon. Pou kèlkeswa rezon an, m pa t ap fèmen imigrasyon. Donk se jij de pè, se delegasyon de konsèy avèk lameri ki te pran responsablite yo ki te fèmen l. Mwen aprann ke l ouvri yè, selon sa yo di, yo di y ap bay 154 pa jou. E m swete ke popilasyon an pa rele m pou yo di m gen deriv. Lè m debake nan imigrasyon mwen menm, se pa mwen ki debake, se popilasyon an ki rele m. Se sou alèt e apèl popilasyon an m debake. E se si, depi yo rele m m ap debake. Depi gen deriv, gen pwoblèm, gen dezòd m ap debake. Mwen menm, mwen la pou bòn mach imigrasyon. Mwen la pou imigrasyon byen travay. M pa la pou m apiye nèg k ap pran 10, 20 mil dola ayisyen nan men nèg pou fè yon paspò. Jodi a, imigrasyon nan tout peyi a prèske tounen yon vach a lè. Kote ke paspò fè 2000 dola ayisyen, a la rigè 1600 dola ayisyen pou achte yon tenb. E ou bezwen, bon, kisa ankò? A la rigè ou bezwen 2000 dola ayisyen pou fè yon paspò. Men jodi a la, majorite moun k ap fè paspò, si w bezwen jwenn paspò rapid, fò w bay 15, 20 mil dola ayisyen. Donk, menm si kòb sa se yon raketè yo ba li deyò a, men raketè deyò a, li an konnivans avèk nèg ki anndan yo. Donk, se nèg anndan yo ki pou pran responsablite yo. Donk, mwen di popilasyon an sa, tout otan ke yo kapab negosye ak otorite, oubyen ak X oubyen Y pa telefòn, anrejistre otorite sa a. Pot telefòn nan ban mwen. M ap wè nimewo telefòn otorite a. M ap wè kisa w te di avèk li. Lè sa a mwen, m ap arete otorite sa a. M p ap bezwen konnen si l te direktè, si l te X, si l te Y. La kesyon yon nèg, w ap pran 15, 20 mil dola ayisyen nan men yon nèg pou fè yon paspò a, m pa bezwen konn kòman w rele. M ap fini pa arete w. Alò, paralèlman, divès enfòmasyon ki la nou fè kwè ke komisè ap sibi menas. Menas sa yo se kisa yo ye e ki kote yo sòti? Bon, se sa yo di, men sof ke mwen menm, kòm komisè gouvènman, mwen pran a kè tout sa moun di de mwen. Lè m di m pran a kè tout sa moun di de mwen, m pa janm sou-estime pesonn. Menm enpòtans ke m bay yon nèg ki gen 4, 5 an, ki gen yon zam nan men l, se menm enpòtans ke m bay yon nèg ki gen 20 a 40 an tou. Donk, menm sa nèg ki gen 40 an ka fè a, timoun 5, 6 an ka fè l tou avèk zam ki nan men l lan. Donk, m pa janm di entèl pa kapab fè. Mwen pa janm sou-estime ènmi an. M pa janm di se manti. Tout sa yo di de mwen, m pran l a kè e m ap travay sou li. Donk, m pa konn pè, m ap kontinye trake nèg yo jiskobou. Nèg yo pa panse ke yo ka ban m presyon nan peyi a. M pa bay presyon, m p ap pran presyon tou. M ap kontinye atake nèg yo a boulè wouj tout otan ke yo panse yo kapab pran 15, 20 mil dola ayisyen nan men moun pou fè paspò. Ou menm ki ba yon nèg 15, 20 mil dola ayisyen pou fè yon paspò, vin nan biwo m nan la a, denonse sa, m ap debake anba a, m ap arete nèg la. M p ap bezwen konn kòman nèg la rele. Alò, ki kote menas sa yo sòti tou fasilman? Bon, sof ke mwen menm m pa gen, bon, lari a di m gen menas sou do m. Men m pa gen pesonn nèg ki ka ban m presyon. Pa gen pesonn nèg ki kapab kanpe devan m pou di m sa k ka rive m. Dayè, m kwè nan de bagay. M kwè nan afwontman kò a kò a, mwen kwè nan sa k rele deba kontradiktwa. Donk, m ka kanpe m fè nenpòt ki deba a yon nèg, kontradiktwaman. Donk, afwontman kò a kò a, m pa pè l. Yon nèg ou gen zam nan men w, m gen zam nan men m, m ap kanpe m afwonte avèk ou. Donk, se pa rele pou w rele nan telefòn, bay ti presyon, pale anpil. M pa bezwen konn kòman w rele. M se chèf pouswit. Si m konnen gen X k ap fè m menas, m ap envite l. Dayè, m se chèf pouswit, m ka pouswiv kèlkeswa moun nan jiridisyon pa m nan. Depi gen flagrans, pa gen moun ke m pa ka arete. M pa vle yon nèg panse ou se X, ou se Y nan depatman m nan, gen flagrans m pa ka arete w. M ap arete w. E se si m ap defere w kote pou m defere w la. E lè m libere w, lè m arete w, pa gen pèsonn nan depatman an k kapab rele m, ni vin kote m la pou mande m pou m lage w. Sof avoka w ke m ap vin la, ki soumèt mwen yon rekèt, ki mande m pou m libere w. Pèsonn ankò. Èske w konn jwenn dè apèl kote ke moun ap menase w pandan dènye sa? Bon, sa yo se dè apèl prive, dèfwa yo k ap rele m, yo di m yo nan peyi a, yo sesi, yo sela. Men m toujou di yo m ap tann yo. Toujou di yo m ap tann yo mwen menm. E bon, si m t ap resevwa apèl sa yo, m resevwa yo chak jou. Men m pa pè yo. Men an apre, lè w rele nèg yo apre 4, 5, 6 mwa, apre 4, 5, 6, 6 jou, ou fè yon lòt moun rele nèg sa yo, pou wè si w kapab repere nèg yo. Nèg yo fin fè apèl la, yo kase sim nan. Nèg la achte yon sim, li rele w, li pale tenten, epi l kase sim nan. Lè apre 4, 5, 6 jou, lè w fè yon lòt moun rele sou nimewo sa a pou koutwaye moun nan jiskaske ou kapab repere moun nan, e ou wè se yon ti vakabon k ap pale. Lè w voye nimewo sa a bay Digicel, Digicel di w men tèl antèn, apèl sa a te pase. Apèl la gen dwa pase byen lwen, li gen dwa pase jis Okap, li gen dwa pase Jeremi, li gen dwa pase Pòtoprens tou. Men se pa bagay yo ki kase kè m. Bagay sa yo pa ka ebranle m. Si m t ap kouri, m t ap kouri depi sou uityèm jou ke m t ap travay Jovenel te voye m Miragwàn. Donk m pa konn pè. M ta renmen tande l a bouch li. M ta renmen tande se misye ki di l a bouch li. Lè sa a mwen menm m ap kapab di efektivman wi sa ki te genyen. Paske m te al tante pran swadizan direktè adjwen an, misye te vin bare m, e mwen menm m te fè ce que de droit pou m te pran nèg la. E pou kèlkeswa rezon an, m se yon komisè gouvènman, si m vin pou m arete yon nèg, ou pa kapab fè obstak avèk mwen. Si w al fè obstak, se afè pa w. Fò w kapab reziste avèk obstak la. An gwo, ou demanti enfòmasyon ki t ap fè kò se konsi. Non, l ap enfòmasyon si e sèlman si se direktè a ki di l a bouch li. Si direktè a di l a bouch li, lè sa, sa m ap di, se sa k verite a. Dayè, ki sa l te ye? Bon, menm si m te pouse misye, sa k genyen? An, lè w se direktè depatmantal, sa vle di ke, an, ou nan biwo w, w ap fè deriv, w ap pran 15, 20 mil dola ayisyen nan men moun, sa vle di ke yo pa ka arete w? An, gen sa nan peyi a? An, enben, di w se direktè depatmantal, fè deriv anndan biwo w, fè deriv anndan enstitisyon yo, pran 15, 20 mil dola ayisyen, se pou l rantre anndan biwo l la, vyole yon timoun katran. Vyole yon demwazèl, si w kwè m p ap rantre m al pran l. E se si pòt, tout pòt te mèt fèmen wi, m ap rantre m al pran l wi. Pa gen kote m pa ka rantre mwen menm. Depi gen flagrans pa gen kote m pa ka rantre. Di yo sa. Depi gen flagrans komisè gouvènman e chèf pousuit li ye. M ka pousuiv kèlkeswa entrigan an. E lalwa pa di m men ki moun ke m pa ka pousuiv. Nil pa li pa ekri yon kote pou di komisè gouvènman pa ka pousuiv delege depatmantal la, li pa ka pousuiv direktè a. E pa vre. Nil pa li pa ekri. E m bezwen yon kote, m bezwen yon moun vin la pou di m men ki bò l ekri komisè gouvènman an pa kapab pousuiv yon direktè depatmantal. Sof ke nan ni, m pa gen yon konfli avèk pèsonn. Ou konprann? Menm direktè imigrasyon an, menm kantèske m ap pale konsa avèk ou, m pa an konfli avèk li. M pa gen pwoblèm pèsonèl avèk li. Dayè m pa konnen misye kòm raketè, m pa konnen misye kòm brasè, m pa konnen misye kòm nèg k ap pran lajan nan men moun. M pa gen plent pou misye, m pa denonse misye. Men m kapab di se yon nèg de petit karaktè ke l ye, paske misye manke kran pou l di yon seri de otorite ase. Paske nèg yo pran malè plezi yo chita voye 10, 15, 20 moun ba misye. E misye gen lè pyè pou l pa pèdi djòb li, ou di mwens m pa konnen, chak moun yo voye ba li pran yo. Si gen 10 otorite nan peyi a, nan Nip, wa imajine w, chak voye 20 moun ba misye, ou chak voye 10 moun ba misye. Donk popilasyon an p ap sèvi. Donk lè m debake nan imigrasyon, se pou moun ki pa gen moun yo m debake. Se pou moun ki pa gen 20 mil dola pou bay la yo, a otorite a yo. Se pou moun sa yo m debake nan imigrasyon. M pa al nan imigrasyon pou m emègde pesonn. M al nan imigrasyon se pou m sèvi peyi a, paske leta peye m se pou sa. E m ap kontinye debake tout otan ke popilasyon an fè apèl avèk mwen. Nèg sa yo, yo soti di kote de Bon Repo. E depi nan vandredi swa ke nou te enfòme ke nèg sa yo nan stasyon Jeremi an, yo t ap bay anpil pwoblèm. Yo te rale zam, yo te tire, yo te bat moun, e nou gen temwanyaj majorite moun ki t ap vwayaje jou sa a. Yo te enfòme nou de sa, yo te fè n pa de sa. E nou te gentan konnen kote yo prale. Nou debake sou lè depi 3 zè di maten, nou te gentan t ap veye nèg yo, paske enfòmasyon nou te genyen, yo di n machin nan ap kite a 1 è di maten. Finalman, nou te fini pa entèsepte nèg yo, sa yo di kote Daken. Nou arete nèg yo e nou antre nan espas pa nou avèk yo, nou poze yo kesyon. E yo ban nou tout sa k genyen andedan vant pa yo. Mwayennan, nou chwazi rantre nèg sa yo nan komisarya de Miragwàn, e se sa k fè nèg yo te chwazi denonse kèlke moun ban nou. Tèlke otorite ki ba yo zam, nèg ki abitye pot minisyon ba yo, e gen yon ansyen kazèk tou. Nèg sa yo denonse, nèg yo fè anpil revelasyon, sof ke ki rete pou lapolis avèk pakè Miragwàn. Alò, ou pale de revelasyon, èske ou ka site dòt non moun, mizapa de. M pa oblije site non sa yo. Men sof ke non sa yo nou genyen yo nan kalpen nou, di moman opòten, n ap aji sou yo. Yo sansib? E yo pa tèlman sansib, paske se de ansyen otorite, answit de pèsona, de nèg nan kapital la k ap finanse yo, k ap ba yo zam, k ap ba yo minisyon pou yo travay. E si w gade nan telefòn nèg yo, mwen jwenn youn ki di konsa, youn ki di yon lòt, efase tout mesaj yo ak tout videyo, foto ke w genyen sou telefòn nan. Donk, sof ke misye te bliye fè sa, te bliye efase mesaj sa yo voye ba li a. E lè m al gade sou galeri misye, m pa jwenn imaj, m pa jwenn odyo. Ok? Donk, tip sa a li nan men nou, l ap reponn kesyon SDPJ. E SDPJ gen pou voye misye la a ban mwen disi lendi ou madi. Donk, pou sa ki gen avèk dosye Kendy a li menm, donk. Dosye misye a deja kabinè denstriksyon, se yon kriminèl notwa ke l ye. Nou gen de temwanyaj kont misye, de moun ke misye te kidnape, te konn mennen nan vilaj la, de moun ke misye te konn ap okipe anndan vilaj la. Moun sa yo vin la, yo di wi tip sa, lè yo te kidnape m nan, se misye ki te fè tèl bagay pou mwen, tèl bagay pou mwen, tèl bagay pou mwen. Mwen gen yon chofè kamyon ki depoze kont misye tou. Li te vòlè yon kamyon machandiz nan men l. Se Kendy ki te moute abò machin sa a, gon zam nan men l, li pote sou chofè a, di l vilaj. Finalman, chofè a te vin oblije antre anndan vilaj. Yo piye machandiz la, yo peye pil lajan pou yo pran chofè a, yo peye pil lajan pou yo pran machin sa a. Donk se te Kendy sa a menm ki te fè aksyon sa a. E majorite nèg ke nou arete a yo, e de bandi notwa, e de vakabon, de vwayou. Kanta moun k ap fè ti enfraksyon, ti pwoblèm sa yo, nou pa twò entèvni sou yo. Se lapolis ke nou voye. Men kanta nèg ki bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, sa se boulo pa m ye. M pran chaj e m pran responsablite m kèlkeswa kote nèg yo ye pou m pouswiv nèg yo. E se si nèg yo pa kapab travèse Nip lan, yo pa kapab vin loje nan Nip lan. Yo travèse se pou malè yo, yo vin loje se pou malè yo. Alò, kachou nan konbyen arestasyon komisè a ka sou sa? E m pa konte. M pa konte. Sof ke mwen nan lari a, m gon staff IDMO djanm k ap ede m goumen, m gon staff SDPJ k ap ede m goumen. 24 sou 24, nou nan lari a, kote sa depase nèg yo, m di nèg yo rele m. Lè m di kote sa depase yo, ay m pa vle nèg yo ale kay rapòte bay chèf yo Pòtoprens, m di nèg yo rele m lè konsa. E lè yo rele m sa pou m fè a m fè l. Donk nèg yo gen zam nan men yo, y ap teworize yon popilasyon, y ap tiye dyaspora, y ap tiye komèsan, y ap tiye antreprenè. E m p ap kite nèg yo vin loje nan Nip lan. Si w gade byen, w ap wè Nip lan, li sef, komèsan yo alèz, antreprenè yo, òm dafè yo alèz, pa gen kidnapin, pa gen mèt, pa gen brakaj, pa gen vòl a men ame, yon ekip enfraksyon ki pa revele nan Nip lan. Menm ka de vyòl, ou mal pou jwenn sa. Lè nèg la fin vyole moun nan, li konnen m ka rive sou li, e m ap rive sou li. M ba nou bagay. E sekirite yon peyi, se pa lapolis ki fè l, ni lame. Se sèvis entèlijans. Tout sa m ap fè yo la, se paske m gen de moun k ap rele m, k ap ban m done, k ap ban m enfòmasyon. Oke? E lè yon nèg gen zam nan men l, l ap teworize yon popilasyon. Si pa gen yon moun k al nan zòrèy direktè lapolis la, ki pa vin nan zòrèy pa m, ki di m tèl kote, tèl kote gen yon nèg ki gen zam nan men l k ap teworize popilasyon an, lapolis ka pase sou nèg sa chak jou, y ap konn se bandi l ye. Donk se sèvis entèlijans lan, se li k ap travay. Donk mwen gen de nèg nan tout kwen e rekwen. Pòt a Leyogàn chaje nèg. Anba lavil Pòtoprens, m chaje nèg. Donk ou ka toujou fè ou ka toujou fè yon kidnapin, ou ka toujou tiye yon moun mwayennan w ap kontinye viv nan Pòtoprens. Men jou w ap travèse Nip lan, m ap enfòme. E m ap konn nan ki machin ou ye. M ap konn ki koulè rad ki sou ou, m ap konn ki moto ou pran. E m ap fini pa arete w. M ap fini pa entèsepte w. E si w se yon bandi deklare, w se yon bandi notwa, m p ap rantre nan komisarya avè w. Non, pa gen plas pou bandi nan komisarya. Pa gen prizon pou bandi nan Miragwàn. Tout nèg ou wè k nan prizon Miragwàn nan yo, se de nèg ki fè ti ka de vyòl. Nèg ki ti vòlè, bagay, nèg ki bat moun, joure, bagay, fanm a gason. Men kanta bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, nou pa rantre nan komisarya avèk yo e nou p ap rantre nan komisarya avèk nèg yo. Fòk nèg yo bay peyi a yon chans. Jodi a Pòtoprens gangle nèt, tout kwen nan Pòtoprens moun pa ka viv, nou p ap rann gran Sid, nou p ap kite Gran Sid la vin envivab pou kèlkeswa rezon an. Majorite nèg ou wè k ap evolye Pòtoprens yo, se de nèg ki t ap evolye isit. Nou chase yo, e y al tonbe nan Pòtoprens. Y ap fè kidnapin, y ap tiye, y ap vòlè. Donk, ke chèf Pòtoprens yo pran responsablite yo pou manche zam yo anfas nèg sa yo, paske nèg sa yo gen zam nan men yo k ap tiye popilasyon an. Se responsablite pou w pran, se amou pou w genyen nan sa w ap fè a. Fò w gen kran tou pou w kanpe goumen a nèg yo. Sèl komisè gouvènman pa sifi. Fòk li gen lapolis avèk li, fòk li gen dè ajan sekrè ki atè a k ap ba l latèt, k ap ba l enfòmasyon. Mwen menm, kote m chita la, yè maten m ap pale ak yon dam, li di m gen 2 tip k abite bò lakay li a, komisè, nèg sa yo pa t janm polisye nan vi yo, chak nèg sa yo gen yon manch long. Men yon zo reken fèk pase pran yo la. E mwen konn ki bò dam nan abite, mwen konn nan ki zòn. Men sof ke m pa gen posiblite pou m al pran nèg sa yo. Donk nèg sa yo, se pa operasyon pou fè avèk yo. 2 nèg abite nan yon katye, yo pa t janm te polisye. Di moman opòten ou tande yon zo reken pase pran yo, tèl machin pase pran yo. Yo soti maten, yo rantre aprè midi. Donk nèg sa yo, kisa y al fè nan lari a? Yo konn fè 3, 4 jou, yo pa janm sòti, yo ret chita nan yon bezig, y ap kale bezig yo. Pou bon maten, yon nèg pase pran yo, epi nèg yo pran zam yo, yo pran lari a. Sa nèg sa yo, kisa y al fè? Nèg sa yo pa gen operasyon pou fè sou yo. Lè sa a, w ap bezwen 5 polisye an sivil. Youn ret sou volan, youn ap sekirize chofè a, 3 nèg rantre al fè misyon sou nèg sa anndan an. Epi lè sa a, avèk letan w ap fini pa eradike tout ti vakabon sa yo ki nan Pòtoprens lan.